Bonjou tout moun e byenvini sou paj Deba Daken. E jodi an la, jodi an konbyen, Livenlove? Jodi an. Depi dat m kite lekòl, m pa sonje jou non. Jodi an 14 novanm. 14 novanm. E jodi an se lendi 14 novanm. Nou konnen ke sa fè depi semèn ki sot pase a e ke yo te anonse ke semèn sa lekòl ap ouvri. Nou menm nan zòn pa nou an Deba Daken nou vin vizite e nou pral vizite majorite lekòl ki genyen nan zòn nan. La nou egzakteman devan lekòl nasyonal Deba Daken. So, san pli tarde, paske tè e lè ap mache, nou pral antre, nou gen Livenlove, dyaspora la jodi a. Guys, mwen renmen nou anpil, nou pral frape, nou pral wè kòman aktivite yo ye e nan lekòl nasyonal Deba Daken. Premye jou lekòl la la Premye jou a menm. E timoun yo anba drapo la, yo deja ap antre. La n ap gade nou wè timoun yo anba drapo, y ap, nou wè timoun yo anba drapo, y ap antre nan klas yo. Sa vle di kidonk lekòl sa a, li fonksyone jodi a. Lekòl sa a li fonksyone. Kamera n ap mande w pou pran timoun yo, pran timoun yo. E pa dèyè nou pou mache. Pran timoun yo k ap rantre. Timoun yo k ap antre nan klas yo la. E nou byenvini. Yo te anba drapo. Tous les petits enfants. N ap fè yon ti kanpe koz. Elèv yo ap antre. Wi. Epi apre sa, n ap wè si nou kapab pran youn nan. Bonjou. Bonjou. La, kòm nou wè, nou gade nou wè se timoun yo ki ap antre nan sal de klas. Guys, e nou gentan konfime sa, lekòl nasyonal la, li ouvri jounen jodi a la. E pa kont, nou gen responsab yo, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yo. Kòm nou konnen lekòl sa, m pa konnen nan ki klas li kòmanse, nan ki klas li fini, men. Premye ane a sizyèm ane. Premye ane a sizyèm ane. Guys, nou pral montre nou tout bagay, nou pral montre nou èske yo vrèman prepare pou ke yo resevwa timoun yo vrèman, kòman tout bagay ye. Ok, direktris la. Bonjou madam. Nou pase pou vizite w la. Anfèt, nou son staff k ap travay nan Deba, but nou te pase vizavi semèn pase nou te tande yo anonse ke lekòl lan li ap ouvri sou tout teritwa nasyonal la jodi a. Nou menm nan zòn pa nou an nou te pase pou vizite. N ap pase nan tout lekòl yo e pou nou wè èske lekòl yo, èske yo ouvri tout bon. Bon, ou konnen, edikasyon. N ap fè yon ti pale ansanm avèk ou. E dabò, ou kapab prezante w avèk gran piblik lan. Gen anpil moun ki rekonèt ou, gen anpil moun ki pa konnen w. Kòman w rele? Mwen menm, mwen se Marie Lélie Lopes. Ok. Mwen se direktris Lekòl Nasyonal Mara Croix. Ok. E sa fè anviwon 11 an, nou pral nan trè pwochènman 12 an depi n ap travay nan kominote isi a. Ok. Men, e, bon, aparamman nou wè ke lekòl la li ap ouvri timidman. Si ke kamera ka pran la, nou kapab wè timoun k ap vini toujou. Lekòl sa a ou di, konbyen tan li gen depi l egziste la? Nou la depi 2011. Depi 2011? Waw! Sa vle di se donk sou prezidan Martelly? Wi, sou prezidan Martelly. E jan w kapab remake l, gen anpil moun ki te konn istwa lekòl la. Li te kòmanse nan ansyèn mezon ki deyò a, e kote moulen an ye a, epi answit nou vini, vin gen ti konstriksyon sa, jiskaske jiskaprezan, nou poko rive nan top nou bezwen an. Ta gen posiblite pou n ta rive nan menm sa nou pa ta espere nan zòn nan. Men jiskaprezan gen ti difikilte, gen ti pwoblèm ki fè petèt gen de bagay ki poko ka fèt toujou. Men kòman ou akeyi ouvèti lekòl lan jodi an? Bon, se yon trè bèl inisyativ, sa k fè m kapab di sa. Sa fè anviwon 5 mwa timoun yo chita lakay yo, jan w sot tande m ap pale ansanm avèk yo la a. E ke yo menm panse gen de bagay yo pa menm konprann menm sa k ap pase a. Men si yo rive yon kote, pase menm anpil dèfwa paran yo ta renmen eksplike yo. Men malerezman yo gen dwa pa gen tan pou yo oubyen pa mank de fòmasyon oubyen enfòmasyon, yo gen dwa pa konnen kisa pou yo di timoun yo. Men si yo vini lekòl la, m panse nou pral degaje nou, non sèlman pou nou soti yo kote yo te ye a, men pou nou wè si nou te ka pote yon chanjman nan kominote a. Ok, men èske w santi moralman timoun yo prè? Paske yo sot viv yon bagay la. Se si ke gen de timoun ki gentan abitye ansanm avèk pa gen lekòl la. Paske depi, yo ta dwe antre lekòl depi septanm. Depi septanm. La, men nou pral nan desanm. Sa vle di, èske ou santi moralman, kòmsi timoun yo prè pou yo fè ane? Non, bon, yo, si se pou sa, ou konnen gen de bagay, se sa k fè mwen di w gen de bagay yo pa konprann, se yon kote pou pran yo, pou soti avè yo, pou fè yo rive. Paske aprè le tranbleman de tè, m panse nou te fè yon pakèt travay konsa avèk yo anvan ke nou te rive ofri yo pen de lenstriksyon. Nou pa pral pran yo pap konsa pou nou rantre dirèkteman nan lekòl avè yo, men nou gen tout yon travay, yon cheminman pou nou fè ansanm avèk yo, pou nou kapab rive mete yo a menm pou yo kapab, menm lè yo pa top, men ofireyamezi pou yo kapab rive rantre nan sal de klas. Bon, ok madam, bon nou vrèman kontan paske nou konnen edikasyon nan yon peyi se yon bagay ki trè enpòtan e depi ou wè ke edikasyon an li koule se se pa gen peyi. Ok paske avni peyi an se timoun yo. Nou konn sa trè byen. E èske administrasyon an oubyen responsab lekòl la, èske li prè, li deja pare, tout bagay deja an plas pou ke timoun yo, yo kapab pase yon bon ane lekòl? Bon, ministè la te lanse deja depi 3 oktòb. E konjonkti peyi a te fè ke nou pa te kapab fonksyone. Men, lè nou gade, ansanm direktè, enspektè, lòt moun, nou te reyini ansanm, nou te wè, nou pa ka pèdi timoun yo, paske se avni demen. M ta ka menm di, nou menm riske, paske anyen pa chanje, atant popilasyon an te gen yo pa vrèman jwenn ni, men kanmenm nou lanse, paske nan zòn nan, sa mwen menm mwen te di, Si ta gen yon reprezaj ki pou vin fèt, se moun nan kominote a. Mwen menm m pa moun kominote a, sanse se sèvis mwen vin bay. Si sanse ta gen yon bagay, m panse ke se mwen yo t ap pran avan, paske rès moun yo Ya, men ou gentan rezide kanmenm, pase 11 an. Se bokou. Ok. Wè, se youn nan kesyon nou te gen anvi poze w tou, kòmsi, kòman w santi w depi 2011 ou deba epi jiska jounen jodi an w ap bay kominote an sèvis ou? Fò m di ou, lè m te vini, m pa t vini pou m te rete. Men avèk akèy mwen jwenn nan popilasyon Deba, jan yo louvri, yo pran mwen, mwen m pa ka fèmen bra m tou. Si yo te vini, tout moun te boude m, yo te fèmen, m pa t jwenn moun pran m, m pa kwè m t ap ka rete. E m panse avèk ospitalite moun nan zòn nan genyen, se te, se yon plezi pou mwen kounye la pou m viv nan kominote a. Ok. Bon, madam, nou vrèman kontan pou n te fè yon ti pase, men E m panse ke, èske li pa, paske m wè lekòl la gentan rantre, èske li pa posib omwen pou nou te ka pale ansanm avèk kèlke matmwazèl, non, matmwazèl, bon, si nou ka pale avèk timoun, li t ap ankò mye. Menm lè ke se pa gwo kesyon, fon ti pale, nou wè enpresyon yo, pou n konnen èske yo kontan, yo vin lekòl jodi a. Ok, li, m ap prale, m ta prale motive yo e pale sa avèk yo. Se pa anpil tan paske nou pran m aleprovis. Ya, bon, se sa m te di pran. Ban m fon ti foto pou ou. Mèsi. Ban m fon ti foto pou ou. Talè. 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 Kamera ou ka kontinye pran timoun yo. Kat memwa, kat memwa. An atandan, m kapab di nou ke m felisite nou pou bon travay la. Mèsi bokou, madam. M potko janm patisipe ladan l, men m toujou swiv nou sou Facebook. Ok. M toujou ap gade travay n ap fè. Felisitasyon, kenbe la. Anfèt, n ap rive sou tout moun. Nou t ap panse avè w lontan sa tou. Men m panse se pa t bon moman. M panse ke jodi an la nou fè l sanzatann. Wi, alenpwovis. Nou fè l sanzatann. Bon, an atandan, ou ka kòmanse pale ansanm avèk moun yo. Paske kat memwa sa ap ban nou yon ti pwoblèm. Ok. Pou nou ka fè foto yo. Dakò. Pa gen pwoblèm. E mikwo a, mikwo a. Ok guys, nou kapab wè, jan nou te di a, la nou nan lekòl nasyonal de Badakè. So nou pa p pran anpil tan, nou wè nou sot fè yon ti pale ansanm avèk madam nan. Nou wè kòman jounen sa kòmanse. E gen anpil timoun ki enterese ki vini lekòl. E nou panse ke edikasyon an li trè enpòtan. E se sa k fè ke li enpòtan lè nou jwenn moun ki fouge pou edikasyon. Ki gen detèminasyon nan peyi a. Paske nou konnen bagay sa, e gen anpil moun, yo lèse ale. But, nou menm nan deba, e jodi a nou santi se yon fyète pou nou, pou nou wè lekòl la retounen reprann ankò. Alò, staff Deba Daki an, nou menm jan nou toujou di, n ap toujou travay kòmsi pou nou pote tout imaj ki pozitif yo pou nou, de jou an jou, pou nou kapab kòmsi fè plis konesans ansanm avèk sa k ap pase nan zòn nou, nan seksyon nou. Alò la, m panse nou ka rantre la nan yon sal. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou klas. Bonjou. Sa se pa yon klas non, sa se tout timoun yo nou reyini la ansanm pou nou kòmanse fè aktivite ansanm avèk yo. Dilè. Wi, jan nou ap gade a la, se pa yon klas, se tout timoun yo, tout pwofesè yo. Nou reyini ansanm maten an pou nou kapab fè aktivite ansanm avèk yo. Ok. E m panse ke ou te mande kèk pwofesè ki pou bay enpresyon yo. Ok. M panse yo prè. Yo prè pou nou ka fè yon ti pale? Wi, pou nou fè yon ti pale. Kòman nou ye timoun? Nou anfòm? Nou bèl wi. Kòman nou ye sa la? Kòman nou ye? Nou byen! Nou genlè pa kontan paske nou vin lekòl jodi a. Nou kontan anpil? Si nou kontan, montre l nou kontan. Mèsi! Mèsi! Antouka, m vrèman kontan la ansanm avèk nou e m swete ke nou pase yon bon ane. E paske nou wè ane a la, nou manke pa al lekòl. E li pa t ap bon pou nou, li pa t ap bon pou paran nou, li pa t ap bon pou peyi a. Èske nou konnen nou se avni peyi a? E konbyen moun la ki ta renmen doktè? Lè yo fini. Doktè, doktè. Konbyen moun la ki ta renmen enjenyè? Pa gen anpil enjenyè non. Agwonòm, pou al travay tè, pou ban m manje. Antouka, mèsi, m kontan m te pase vizite nou. Se yon plezi, oke? Dakò. Dakò, non pa m se Dalcin Bruno. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen? Ah, pa t gen anpil ki te rekonèt mwen non. Mèsi. Ebyen, oke. Dakò. Dakò. Bon, la nou ansanm avèk, nou ansanm avèk staff pwofesè a. Ale, di lè ale non. Ale pale. Oke, e kòman nou ye? Se, e, ou menm kòman ou rele? Mete mikwo pou li. Kòman ou rele? Lorichama Désir. Lorichama, ki klas ke ou kenbe? Dezyèm ane fondamantal. Dezyèm ane. Èske ou deja prè pou ke ou kapab akonpanye timoun yo pandan tout ane eskolè lan, piske nou konnen bagay yo vrèman difisil nan moman an? Wi, bagay yo difisil anpil, men m prè. Ok. Paske m te vrèman anvi wè yo. Ou te vrèman anvi wè yo. E nou wè ou vrèman bèl tou, nou felisite w, ki trè enpòtan. Mèsi. Ok, Yvenlo. Chapo la. Sa e fiyèl mwen. Bonjou. Fiyèl la parenn, kòman w ye, anfòm? Wi, mwen byen. E kòman tout bagay ye? Kòman w te pase vakans lan? E kòman w akeyi rantre lekòl la jodi a? Bon, m santi m fyè pou mwen retwouve timoun yo ankò paske aprè 5 mwa vakans, se vrèman chalere pou mwen wè timoun yo ankò paske mwen abitye ansanm avèk yo e sa te fè m nan lapèn paske lè mwen an septanm pou lekòl ta ouvè pou m ta retwouve yo. Epi pwoblèm peyi a fè m pa ka rankontre yo. Jodi a se yon gran jwa pou mwen, pou mwen ansanm avèk yo ankò. Ok. Men ki klas ou kenbe nan lekòl la? Premyè ane fondamantal. Premyè ane. Ou santi tout bagay gentan ok? Ou pral akonpanye timoun yo kòmsadwa pou antre lekòl la? Wi, m santi tout bagay ok paske m te anvi sa tou. Ok. Ou pa gen pwoblèm lè y ap fè w pale anpil? Non, pa vrèman, paske se timoun yo nan laj yo pou yo fè m pale. Ok. Mwen eseye konprann yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap pran yon lòt moun. Bonjou madam. Bonjou. Anfòm? Mwen anfòm gras a Dye. Mwen rele Berline Henry. Ou vrèman bèl. Dakò mèsi e ou menm tou. Ya. E ki klas ou kenbe nan lekòl la? Twazyèm ane fondamantal. Twazyèm ane, konbyen tan ou genyen depi w ap travay nan lekòl la? Mwen pa t travay lekòl la non. Mwen te konn travay deba men mwen pa t ko travay isi. Ya, men se yon premye eksperyans pou ou la. Wi, pou lekòl isi. Men ki klas ou pral kenbe la? Twazyèm ane fondamantal. Twazyèm ane. Èske ou santi w prè pou ke ou akonpanye timoun yo? Paske nou jije ke timoun yo, yo viv yon pakèt bagay ki pa bon nan peyi a, dènye tan sa yo, w ap wè yo menm gentan abitye avèk pa al lekòl la. Kòman ke ou pral kapab akonpanye timoun yo pou ke yo kapab kòmsi bliye, menm lè yo pa bliye men pou yo kapab eseye bliye, ok, etap sa yo sot pase a? Bon, mwen pral travay darachpye ansanm avèk yo pou yo kapab bliye etap ki pase, sitou fas avèk konjonkti peyi a, m pral travay, m pral mete m nan disponiblite pou m kapab travay ansanm avèk yo, yon fason pou m kapab rejwenn yo e konsa tou pou yo kapab bliye tout sa ki te pase pou n kapab avanse pi devan. Ok, mèsi bokou. Nou gen yon lòt moun la. Bonjou. Bonjou. Anfòm? Wi, m anfòm. E ou menm? Kòman ou rele? Emmanuela Laguerre. Emmanuela, ki klas ou kenbe nan lekòl la? Katriyèm ane fondamantal. Ou konnen ou gen anpil travay ou pral fè ansanm avèk timoun yo? Wi. Ok. Èske se premye eksperyans ou tankou pou vin travay nan lekòl sa? Wi, se premye eksperyans mwen, men mwen travay deja nan lòt lekòl. Nan lòt lekòl. Èske ou santi tout bagay gentan ok, tout bagay prè, e mantal ou bon pou kapab akonpanye? Paske ou gen anpil travay ou pral fè, paske timoun yo, yo vrèman, yo vrèman, yo vrèman te bezwen sa. E yo gentan gen plizyè mwa ki pase e sou ouvèti lekòl la. Lè l ta dwe ouvri an, depi septanm, li pa ouvri. Jounen jodi a la, kisa nou ka atann de ou menm ki pral kenbe yon klas katriyèm ane e kòman ou pral akonpanye yo davantaj pou ke yo kapab e fè yo kapab jwenn ane a jan yo ta dwe jwenn li an? M pral fè tout sa k depan de mwen pou m te ka kapab fè yo rejwenn mwen. Ok. Wi. Ou santi tout bagay ok? Wi, tout bagay ok. Bon, antouka, mèsi bokou. Ok. Ok, se Emmanuela. Antouka, mèsi bokou. La, e zanmi deba yo, la nou genyen Mèt Dilè. Mèt Dilè, Mèt Dilè se youn nan ansyen pwofesè lekòl mwen. Alò, jodi a, nou trè kontan pou nou rejwenn li. Se youn nan pwofesè ki te kenbe katriyèm, senkyèm ane nan etid mwen mwen menm. Alò se youn nan bon pwofesè ke nou genyen nan komin nan. Pa sèlman pou deba non, anpil moun rekonèt Mèt Dilè. Alò Mèt Dilè, ki kote w jwenn detèminasyon sa a, kote w jwenn foug sa a depi lontan ou toujou kenbe pwofesè a malgre tout difikilte? Bon, alò ke nou konnen jan bagay la ye, fòk se yon lòt moun ki te fòme ki pou ki vin fò, ki te fòme w, ou menm menm fòk ou mete foug ou, detèminasyon deyò ou menm pou kapab e fòme davantaj lòt e jenerasyon k ap vini. Paske ou menm menm ou non sèlman ou te jwenn yon jenerasyon ki te fòme w, e ou pa ka fin fòme epi aprè sa ou menm pou pa mete konpetans ou o sèvis lòt jenerasyon. Ok. Antouka, nou di w gran mèsi paske ou toujou bay tout ou menm nan zòn nan. E pa sèlman nan afè lekòl, men nan plizyè lòt aktivite ankò, ou toujou pote mo pa w, mo dankourajman pa w. Jodi a, staff la pase vizite w jodi a. Si w ta gen yon bagay pou di staff la, kisa l t ap ye? Bon, sa m ap di staff la, m ap felisite, m ap fini pa felisite staff la pou bon travay ke, paske se pou la premyè fwa mwen wè jan de travay sa ap fèt la, e etanke se jèn, E m santi gen yon bagay k ap avanse. M santi gen yon detèmin, m santi jèn yo gen yon detèminasyon. Jodi a, gen dwa se la yo ye, demen si Dye vle, yo gen dwa avanse nan plis nivo toujou. E m ap felisite yo, m ap felisite epi tout staff la k pase fè, pase lekòl la pou apwòch sa ke li ban nou e vi a enstitisyon an. Ebyen de tout fason, e m ap ankouraje li pou l toujou pou l kontinye malgre sitiyasyon yo pa fasil, nou konnen sa, ebyen pou l toujou, e pou Bondye toujou ba li ba ekip la lebra de fason aske pou l kapab boujonnen. Ok. Antouka, m konnen w te kenbe katriyèm, senkyèm ane, e nan lekòl nasyonal de deba, ki klas ke w kenbe? Alò, nou bon, nou menm, lekòl sa, sa rele se achiv. Lekòl la, mwen, nou, lekòl la se rele se achiv. Nou pa gon klas, nou pa gon klas egzakteman, non. Alò, kòm leta vin fè yon dispatchin, Alò dispatchin li vin fè a, chak klas yo gen yon pwofesè. Alò sa a se pa pou otan, jodi a si m di bon m gon leson pou m fè pase nan tèl klas, m pa gen pwoblèm. Kèlkeswa pwofesè l ap admèt mwen, li di m di lè pase ou pa gen pwoblèm. Se konsa. Paske nou se yon staff ki kolabore, nou travay de konsè e kèlkeswa menm avan ke nou travay nou menm nou chita, nou planifye epi nou di men kòman, men kòman n ap fè tèl bagay, tèl bagay. Se konsa. Chak moun pa fin Kòmsi m ta di w ou gon bagay la jodi a, moun ale, swa ke l pa byen enbi l ale avè l, non. Se chita vin avèk ekip la, nou se son dè kolaboratè, ebyen nou vini ansanm, ebyen nou planifye, nou fè, si yon leson nou fè l pase. Ok. Se konsa l ye. E kòm nou konnen peyi a on ti jan e vice versa, bagay yo tèt anba, èske ou gentan gen yon detèminasyon pou fè tout ane eskolè la ansanm avèk timoun yo nenpòt jan sa ye? Bon, efektivman, depi m fè premye jou a, se pa yon ka maladi. M panse ke tout bagay ap mache kanmenm. Eben, antouka, nou di w gran mèsi. Mèsi, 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 dakò, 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 mèsi. Dakò. Bon travay, mesye. Ya, mèsi, mèsi. Yes, guys, e la, Black, di nouvo. Guys, nou wè kòman tout bagay yo ye, e nou kapab vizite, nou kapab wè, timoun yo gen yon bèl lakou skolè, yo kapab jwe tout bagay, e nou kapab gade la, sof ke nou gade la, nan pati sa la nou wè gen labou. Men nou wè yo kòmanse vide wòk. Nou wè yo kòmanse vide wòk, e nou ap mande ansanm avèk staff ki responsab lekòl la pou ke yo kapab aranje sa pou nou, paske vrèman timoun yo y ap bezwen yon kote, kote yo kapab jwe oubyen kote yo kapab detann yo. E tout sa yo fè pati moral la tou. Lè yo rive la, men si lakou a enpratikab, m garanti w ke li, yo p ap anfòm, yo p ap alèz. La nou kapab wè sa se. Fò yo jwenn kote pou yo jwe, pou yo anmize yo. Epi pa egzanp, lè w ap gade jan labou an ye Black, ou konprann sa m di w, yo ka chwazi mete wòk lan pi devan e pou tout bagay yo kapab pase kòrèk. Paske. M panse se tout jan de bagay sa yo epi nou ka gade sa se sal de klas yo e nap vini wi, wi pa gen pwoblèm non ok pa gen pwoblèm ok guys e nou gen direktris lekòl la ki mande nou pou ke nou kapab pale ansanm avèk kèk paran paske se trè enpòtan ok se trè enpòtan e m panse ke travay sa nap fè a la nap vrèman konnen. Nou kapab avanse bò isi, wi. Avanse bò isi. M ap ba w. Ya. Bonjou. Bonjou. Kòman nou ye, wi? Nou anfòm ak Jezi. Nou anfòm? Gras a Dye. Kòman nou pase jou yo? Ebyen, ou konnen. N ap redi kanmenm. Malgre jan peyi a ap evolye la nan moman, men m wè ke nou voye timoun yo lekòl kanmenm. Wi. Paske se espwa nou. Oh, se espwa nou? Wi. Ok. Kòman sa ye menm? Paske nou konnen moman yo vrèman difisil pou ke nou prepare timoun yo, pou ke nou jwenn lajan, pou nou fè bwat, pou nou bay lajan. Èske nou panse ke premye jou lekòl la nou voye timoun yo, n ap kapab kenbe timoun yo e pandan tout ane a lekòl la? Bon, mèsi. E nou di Bondye mèsi a tou. Paske li se moun ki ban nou entèlijans pou nou ka fè sa n ap fè la. Ok. Nou konnen Ayisyen se yon pèp, malgre soufrans, li toujou renmen reziste. Ok. E yo tou kwè nan Bondye. Ok. Ak fòs pa nou, nou konnen ke nou p ap kapab. Ok. E men nou, piske nou gen yon espwa sou yon mèt, e ki ka fè tout bagay, nou sèlman deside sou kont mèt lavi a. Men se pa paske nou te nan, nou te nan nwa paske lekòl pa t ka ouvè pou timoun nou yo te al lekòl, paske se espwa nou demen. E si nou fòme yon timoun, lè nou te leve lontan, paran nou te konn achte anpil tè ki te pou nou. Men jodi a, nou pa ka achte tè ki te pou timoun yo. Se edikasyon. Se sèl moso konesans nou ka redi pou nou ba yo. E pou petèt pou yo te ka ban nou espwa demen an, si te ka vin meyè. Men avèk sa nou fè efò, nou voye yo jodi a, men nou pa konn kòman demen ap vini. Paske timoun yo pou yo vini lekòl lan, yo bezwen manje, yo bezwen anpil, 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 anpil akonpayman sou wout yo pou yo kapab pèmèt ke pote sa yo vin chache a ba ou demen ak yon bon rezilta. E nou konnen ke si nou jwenn akonpayman lòt moun ki vin ede nou, e nou t ap di gwo mèsi. Nou t ap di gwo mèsi, etanke moun ki ta renmen ede pitit nou yo ale vè lavan. E poutèt sa, jan ou poze nou kesyon an, n ap reponn ou trè klè. Nou voye yo jodi a, men nou pa konn rès semèn yo kòman sa ap ye. Kòman sa ap ye? Non. Konbyen timoun ou gen lekòl la? Mwen te gen 4 lekòl la, men mwen rete youn kounye a. Ou rete youn? Wi. E lòt yo? Yo fè mwayen 2 deja, paske se an mwayen 2. E si lekòl la te ka avanse pi plis, li t ap pi bon pou nou, paske peye ale lekòl yo souvan fwa, yo di pou nou. Yo di pou nou anpil. Wi, pa rapò avèk nasyonal, si nasyonal te vin rive a filo, pou mwen espesyal kòm manman e tout lòt manman, se t ap yon richès, se t ap yon beni. Mwen se Sè Modeline sa, Evelyne Saturne. Evelyne Saturne. Ok, timoun ou an kòman l rele? Ruth Saïna Néhémie Ferrailleur. Bon, nou vrèman kontan fè ti pale sa ansanm avèk ou. Nou p ap rete twòp paske nou gen nan lòt lekòl pou nou ale. N ap wè si n ka pran lòt madam nan pou n fè yon ti pale ansanm avèk. Mèsi bokou. Mèsi, mèsi pou patisipasyon. Dakò. Bonjou madam, bonjou. Bonjou. Anfòm? Paske menm si tout sa ke m wè kesyon m t ap poze a, mwen wè li tou. Li poze kesyon an, li reponn li. Mwen tèlman kontan. E m ta priye Bondye pou Bondye ta toujou fè lekòl la toujou fonksyone pou jiska lafen, lè nou ka rive o dènye tan pou nou ta fè. Kòman w rele madam? Madmwazèl Vitana Zephy. Ou se moun Deba? Wi. Ok, konbyen timoun ou gen lekòl la? On sèl timoun mwen gen. On sèl timoun. Wi. Èske ou prè pou akonpanye l pandan tout ane lekòl la pou l vin lekòl? Bon, depi Bondye pèmèt mwen, mwen la pou m akonpaye l pou jiska lafen di monn. Mèsi bokou. Nou swete ke ou kenbe timoun yo lekòl la vrèman. Wi. Bonjou madam. Bonjou. Ou anfòm? M byen. Kòman w rele? M rele Nadège André. E ou akonpanye timoun ou vin lekòl la jodi a? Wi. Kisa sa vle di pou ou mennen timoun ou lekòl? Enben, mennen timoun nan lekòl jis demen si Dye ve ou p ap kite anyen pou li, se moso konesans lan. Paske ou menm lè w te leve, paran pa w pa t leve w konsa, ou oblije fè tout emèjènsi jis pou w kapab ba yo moso konesans lan. Paske se sa ou panse ou ka kite pou yo. Wi. Antouka, ki konsèy w ap bay tout lòt paran k ap gen pou gade entèvyou sa? Ba yo yon konsèy e atravè ane eskolè sa. Enben, konsèy m ta ba yo, a vle di jis pou yo ta ankouraje avèk pa yo, paske gen anpil ki di w yo dekouraje akoz jan peyi a ye. M ta ankouraje yo menm pou yo pa gade sou sa ki dekouraje yo. Ok. Bon, mèsi madam. E se te yon plezi pou nou te fè yon ti pale ansanm avèk ou. Nou swete ke ou kenbe timoun yo vrèman nan pandan ane eskolè lan paske se trè enpòtan. Peyi a bezwen yo, ou konn sa? Wi. Se yo k avni peyi a demen si Dye ve. Dakò. Mèsi bokou. Ok. Dakò? Pataje. E guys, e mèsi bokou. M panse ke se la ke nou rete, se la ke nou mete yon tèm ansanm avèk pou lekòl nasyonal Deba. E nou gen pou swiv yo n ap fè, nou prale Sentelèn, Kalewonò, nou prale nan lekòl Krisyanis Deba. So, gen anpil lekòl, gen anpil kote pou n kouvri. Guys, mèsi tout moun. Nou swete ke nou rete pou dezyèm epizòd lan pou yon lòt lekòl. Guys, see you.